Jeanty. Poze nou la, mesye. Kote n te ye la? Ah, nou ta nan bagay, nou te pran bagay nou kontan sipen pou ou menm. Ou jwenn ki sa? Ah, pa gen bagay sa non, apa. Ay, lòt lè m te konn pote yon bagay pou ou, se gran frè w mwen ye, m pa ka fò mal. Si m pote yon pen pou ou, m pa ka mande kote m jwenn li menm non. Oh, ki sa pa chanje, mesye. Si m sot deyò a, antre nan yon pen pou mwen. Fò m ka mande kote m jwenn li, mesye. Ah, ou pa t konsa non, ou chanje avè nou. Sa sa ye la? Se yon bagay, papa, se yon bagay. M pa ka konnen? Ou pa konnen. Ah, monchè, poukisa w poze tout kesyon sa yo? Mèsi. Jezi. Chanje, men. Mèsi pou tout sa w fè mwen, tout sa w kontinye fè mwen. Manman w beni frè m yo, beni tout ba yo la. Konsa y a toujou genyen pou ban mwen. Manje pen sa sou kont. Yo, ou ale menm, ou kwè kote ou gen m prale menm? Mwen kwè, monchè, m fatige depi maten m ap kouri, m bouke menm. Kote ou gen m prale menm, mesye, ale menm, kote kòb te ba ou pou t achte Ah, monchè, pa di m sa m te fè, pa di m sa m te fè avè l, monchè, m mal tonbe, m tonbe bò kòt. Ou frape menm? Wi, men mete m nan sa. A m ba w kòb pou achte manje, depi a m ba w kòb pou achte manje avèk rad menm pou mete. Èske te di m achte manje avè l? Ou pa di m achte manje avè l. Epi achte manje a non menm. Mwen m pral achte manje a kote Ah men m pa renmen manje kot Maria non menm, se kot Jan nan, se kot Jan nan m prale. Manje, manje Jan yo pa menm gou menm. E, gade kaka misye. Apa m bay misye pen an men m pa konn kot pou sa soti non men pou misye pa ta manje pen an non men. Wi men misye djab ye papa, ou wè menm loray gwonde menm. Sa ki mal la men se loray la gwonde a menm. Ah monchè loray gwonde m sezi menm. E, gade, m pral achte Maria e m pral achte manje a kot Jan nan, m a fè l nan demen, al achte manje a Non men mwen m pral achte manje a kot Maria ou menm pito al achte rad yo pito. M pap chanje rad sou nou men gade ton rad sou nou dat nou Nou gon kòb men nou mwen mwen vrèman m pè vrèman men. E fò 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 bay kou nou gan papa paske bagay sa pa senp menn. Fò achte rad yo men nou pa ka ap mache sal konsa men. E pa sa m di w baz. Fò achte rad yo baz m pral achte rad yo men. M pral achte rad yo men. M ap tann nan la papa. Papa m te gen rezon. Paske m pa ka dòmi. M reve, papa m vin pale avè m, li di nèg yo al kaka nan pou yo manje m, men kounya nèg yo vin nan yon pen mwen, pandan m pral manje pen an, loray gwonde, yon poul pase l choute pen an, pen an tonbe atè a, aprè menm pen an m pa wè atè a, epi nèg yo pou yo tonbe kouri. Aah. Fò m veye zo m ane sa. Al sòti la, men, aprè ti bagay sa la m tounen nan kò m pou sèten de Ricky, Ricky, Ricky sa, m panse ta se pi gwo fyèl Ricky sa la, men. Chanje m la m pral sòti la. Dat m voye dyapazon al chanje. Dyapazon! Dat sa m voye al chanje, dat sa poko vini, dat m fini menm menm. Ou fre dyapazon. Mwen pase dyapazon, ou konnen m gen de twa moun ki gen pou vin kote m la. E pa de patnè sa ki te vin kote nou tou avan la? M pa konn si se yo menm, men sèlman bagay la gentan di m gen moun k ap vin kote m. Nou pral sòti m pa konnen. Ou pase, m santi travay la pa mache. Li pa fè se dyapazon, li mache monchè, men ou pa kwè nan papa w? Oh, m pa di sa non, oh, papa pa di sa, oh. Kato, i bat ankò nan papa Kato. Kot Maria wi. E Jeanne pa fè manje non papa. Ou goute manje sa vwa nou tap di Marie pa bon goute l pa di bon. Ah bagay la tonbe menn. Kot rad yo menn? Rad yo la papa men. Ou tap goute manje a m chanje rad sou mwen papa. Gade pote ranyon ban mwen papa. Kòman ranyon an menn? Oh, se mwen k al achte l oh, m gen gou papa. Ou gen gou vrèman. Mwen wè ou pa pot sentiwon mwen pot sentiwon pou tèt ou. Adan frè m gen mesye. Ah. Amen. Frè m rèd. Podyab pou nou men. Fò n kite pou Ricky papa. Konnen menm ke sa n ap fè a, n ap fè l men fò n bay nèg la manje men. Ay frè nou ye papa. Rapid non men pou m ka. Oh, entèlijan, pot ba pou mwen tou, papa. Mwen met sandal la ba mwen, papa. Ba, oh, machann sa pa twò, men ba gen tou. Ah, ki bagay sa menm? Kounye a w ap veye bagay ki gen tou, machann bagay pou ou, w ap veye bagay ki gen tou menm. Oh! E sa mwen avè nou menm ni Ricky an, papa? Oh, se pa pou anyen. Pa pou anyen. Lè m pote yon bagay ba ou, se frè m ou ye, sa m ka fè w? Fè rapid, tande pou m ka koute. Fè rapid fin manje m nan koute byen la, papa. Oh, Ricky sa pa gen sou li, papa. Mwen pa gen. Boule m tèlman sezi m pa ka pale. Pa mande si m sezi non. M ap fè l. Men fè rapid non menn. Wi menn, paske fini, papa. Ah, mwen kwè vit non menn. Se fini monchè. Mesye, alon Ricky mesye. Ricky sa papa. Kounya la, si bagay la pa fèt kounya la, gade nou ap pase nan plas Ricky. E pa ta renmen sa rive non. Hein men. A konnen. Li ou la fason fò, misye pase. Misye pase monchè. Oh! Pa pase nan plas nèg la. Menm ke m te di w. Non, ou pa t tande. M pa met mayo a non. Shit. Gyèt men, dat sa men, sa pete mayo men. Tèlman w achte mayo pa gen etikèt. Pa gen etikèt. Fò l gen etikèt monchè. Oh. Hey, w achte mayo san etikèt. Si w pral moute moun. Ok papa, wè kounya l bon e devan dèyè m te mete l. M pa ka kite rad mwen la. Men manje kite pou tout sa papa. Mwen wè manje a bon men. A manje mari yo, e mari yo bon wi. Kite pou mwen. Ou pa manje bòy men? Non. Vant ou plen? Se pa sa menm ki plis enpòtan pou la non menm. M byen plen. Ou sal bay, ou sal bay mari a, kounye a talè mari a vin pale la bay. Kite rès la menm. An a kote ou gran, an a kote ou gran menm. Manje a, manje a la Ricky ankò tande. Paske kite manje a la pa enpòtan. Non, non, non. Pa gon jan menm. Manje a la Ricky ankò. E si l mande sa fèt? Ann fè l, ann fè l, ann fè l. E si l mande sa fèt? Oh, on manje m pot pou ou, nèg. An gabo, kòman w ap resevwa m la, menm? E pa fò nou ye, menm. Mwen menm, wi, ki pot manje m, wi. Wi. A wi, sa ki pase talè a la? Talè pa wè, men talè a, ou vin nan pen mwen. Ou menm ansanm avèk tout fò lejann. Ou vin nan pen mwen. Lejann e pa fò li ye tou. M pa di sa jiska mentnan. Ou vin nan pen mwen, pandan m pral manje pen an, Lwa gwonde, on poul sot kote l soti, li vini li frape pen an, nou tou kouri n ale. Lejann, gad poukisa misye ap di sa. Poutèt li pa, gad poukisa misye pa fè l poutèt lwa a gwonde. Li konnen lwa a gwonde, lapli pral tonbe. Paske lapli ta pral tonbe. Mesye, ann ale nou tounen, nou tounen tou fre. Konn nou sa, konn nou sa. A matant nou sot kwaze la, papa. Matant, kiyès matant sa? Ou pa konn matant nou fèk rankontre. Oh. Jodi a m resi konnen, li di. Fò nou moute matant Si m pa konnen tèt. Fò nou moute matant mwen mesye. Ou pa konnen dezouvre m siyen, men matant mwen dezouvre l siyen. Pou m tou konnen. Oh, la mwen si vre non. Ka gen matant mwen deyò, paske lè m te piti, m sonje m te konn yon dam vin lakay la. E li? Enben ok. Sorèt dezouvre. Ok, ok, e li. Men manje a. Kòm mezi m pran Jezi la. Jezi, manje ti kont wi, beni matant mwen, konsa toujou gen yo ban mwen. Sa w renmen priye sou manje. Si sa tonbe baz. Se Jezi m ap sèvi. Si sa tonbe baz, w ap mouri grangou wi frè m. M ap reziye m. W ap mouri grangou wi. M ap reziye m. W ap mouri grangou papa. A bon wi frè. Wi. Tout sa e misye papa. M di misye ap achte manje a nan men mari. Non, non. Depi lontan mari fè bon manje. Mari fè bon manje pou li? Oh. Bon, e sa fè. Manman, manman, ata, ata, m pale a misye. Manman, manman. Wè. Manman, gen achte manje nan men wi. Non, m p ap manje non. Manman, gen achte manje nan men wi. Wi. E apre? Sa ou ta pa sa se ta? Ou gen talè sa manman. E, ti frè. Frè Jide, se ou menm ki rete m la papa. M ap vin ede m pral kote m. Ah, se ou ki rete m la menm. E, men talè sa manman. E grann nou, te konn grann nou ki te mouri a 150 an. Ap gen nan bouch li frè m. Bagay sa m sezi. Gen nan bouch li? Gen nan bouch li. Byen blan. Oh, ou gen rezon menm. M ale papa, m ap vini. Ey, frè Jide, ou konn sa m remake menm? M sezi, menn. Lè m te pot pen an bay misye ki te gen pwazon an, sa ougan te ban mwen an. On pou sot kote sòti, e li, e pou l la jete loray. Arive gwonde, menn. Epi men lè m pote manje a kot mari a. Wi. E misye manje manje a pandanstan se nan kòb dyab la menn. Misye pa gen anyen non menn. Ala kot ougan papa n pa la ougan monchè. Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè moun da vach gwe chita. Atè! Asosye, asosye! Se mwen menm. Se mwen menm lejand. Oh. Papa! Ah! M bon espò. E pa talè w di m konsa gen moun k ap vini? Ou pa kwè nan papa w vre. Epi men moun yo vini vre. Ou pa kwè nan papa w. Pa kwè nan papa w. M ap fè w abi tande, paske w pa kwè nan papa w. Pa di gwosè bagay sa papa. Oh papa. E apa e pandan n bral sòti ankò moun sa yo gen foli parèt. Y ap deranje nou. Pandan nou byen fre a. Y ap deranje nou. Ah. Bon m al gade kiyès papa? Al gade kanmenm. Oh! Nou menm ankò? Lontan mwen la. Papa, menm nèg yo ankò. Menm nèg yo ankò? Wi. Sa yo vin fè la? Ou pa konnen. Bèlè bon tou wi. Oh. Ap swiv papa. M bon papa. Kenbe la. Epi papa, sa w konnen pas. Chi mwen nèg yo kanpe devan m santi pawòl la pa m santi bagay la papa. Paske si travay la pa mache. Paske mwen nèg yo gon jan yo kanpe devan yo move. Antouka. Fè nèg yo antre. Sa va, patwon? Papa Kato. Pitit gason. Bagay la mache, pa mache. Travay la mal fèt. Kòman travay la pa mache a? Travay la mal fèt. Kòman l pa mache a? Bon bagay sa plis papa Kato. Jan mwen a la papa Kato. Sa w te ban mwen an papa Kato misye. Misye genlè gen gwo fòs avè l. Ou pa fè travay la jan m di w fè l la. Papa Kato m fè travay la jan m fè l la papa Kato. Jan w di m nan e konsa m fè l papa Kato. Bagay la pa mache papa Kato. Misye pa senp. Menm loray gwonde lè n ap ba l pen an. Pase m pa konprann. Gwonde, sezi m al kot poul sa sòti. Pwoblèm, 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 nou nan pwoblèm la. Ti nèg sa pa fasil non, nèg yo rele Ricky sa, ou konn sa? Pa fasil non. Ki moun li gen, li dwe gen avèl, Bondye. Paske wè depi w la, paske non moun sa la tande, Bondye. Ou konn ki bò yo la tande, ou konn ki bò yo la tande, koute menm si tande. Kot sa pa fè pou pitit gason? Kòm piti sa pa fasil non. Ka nèg sa kap bal kontwòl la li bal li byen wi. Te santi sa wi. Men kanmenm li voye nan li. Mwen pat vle di nou sa pou m pa di a bagay pap mache. Konn sa map fè pou nou? Mwen koute la Djamazon. Wi papa. Wi papa. Men kouto a. Bon kouto la. An bon kouto a. Wi papa. Map mare l nan mouchwa m. Wi papa. Map mete l dèyè nan dèyè kòt la. Wi papa. Li wa. Li cheri sa. Apre sa, ki bagay sa tou? Mennen misye nan bitasyon ban mwen. Pa ka vin a misye? Men ni papa. Wi. Men vin a misye nan bitasyon ban mwen. Wi papa. Djamazan. Wi papa. Men sa. Mennen misye nan bitasyon ban mwen epi men menm m ap fè travay sa m ap fè aprè la. Wi papa. Men sèlman pa kite konnen l ap vini non. Wè sa? Sèlman mwen pral kite l fè atansyon. Wi papa. L fè atansyon, m ap pase, m ap pase. Gade wè m ap tchak tchak misye. M ap pase, m ap pase. Epi, sòti la pral sòti la, kòm li te vini. Jan m di w. Ann ale papa. Sachè m tonbe. Mennen misye nan bitasyon ban mwen. Men pa gen pwoblèm non, n ap mennen misye ba w byen rapid. Jan pase? Voye yon bwè sa ban mwen. Kote nou tounen la? E li pou nou ouvè pou mwen. Mwen ki jan pòt la ye. Papa, m pa konprann bagay sa. Kòman nèg yo di travay sa pa mache, men m pa konprann bagay sa menm. M pa konprann li. Oh! Pa senp, kòman pa senp nan? Men kisa misye dwe gen avè nou? Bon, kisa ki pi gwo dyab la? Se pa yon dyab avè nou. Mwen pi gwo dyab la e Bondye li ye. Mwen menm pa renmen tande bagay sa nan tèt mwen. Mwen menm pa renmen bagay sa. Bon kaka misye. Ou wè lè wap dòmi nan lari min. Ou wè lè manman w pa la min. Se sa ki rele konsekans manman. Ou wè lè manman w pa la min. E kounya m ap dòmi nan lari min, m kouche moso boutèy ap pike m min. M manje rès manje an de. Te byen grangou la. Bonswa mesye. Bonswa bèl timoun. Papa m gen yon ti bagay manje? Oh, vin manje avè m non cheri. M vini, vin manje avè m. Chita baz, chita. Mwen tou poko manje. Ah, men manje, manje tande baz. Manje tande baby. Ok baz. Sa la. E, e sa pa ti pitit la wè m li. M wè l entwè, m wè l jis kouri menn. Ah, li jèn monchè menn. M pase pa la menm, m pase pa dèyè menm, m al bay misye pon menm. Gade wè jodi a dènye jou m fin ak misye. Ok, degaje w menm. Pitit, gade lale. Kiyès ki dwe la?